Mesye, ou konnen m pèdi jou lekòl la, m vin la a pou nèg la esplike m istwa a, m pa wè l. Bagay la pral grav wi. Ou wè sa nèg la fè m, jan elèv sa yo sou moun. Kounya si m te vin ak elèv sa yo la, ou konnen m t ap cho. M t ap cho la wi. Jan timoun sa yo sou moun. Sòti m la! Mesye! Kèt zenè wè kote plezi mete m nèg. Tandiske se pa menm mwen ki fè aksyon an non nèg. M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Adje dezo, se sa k pou rive w wi frè. Paske lè m konn chèche w pou n ale lekòl la, ou pa janm vle ale, w toujou ap pale m de yon koze se krèm krèm. Kòm m tande moun yo konn ap di depi w nan prizon, se lekòl ou ye. Konnya la ou nan filo papa, lòt semèn la ou pral nan inivèsèl. Bon, istwa a menm se sèl ekri m pa ekri istwa. Pèp ayisyen nou pral kriye. Kout sa a m pa ka fè la a. Hein? Desalin fèt 1997. I mwi 1985. I koud drapo a 2001. Kout sa m pa ka fè la a. Koute sa a. Antoulèka, m ap vin ake yo la pou m kapab esplike yo sa ki istwa, kèlke istwa. Konnya w ap bat kapa jan m te di. Kòm m konn tande yo di prizon pa nan syèl, yon jou kanmenm m ap libere. An palan de sa nèg, m pa ka pale anpil nèg. Si w wè manman m pou mwen, di konsa m nan prizon. Oh Jezi! Apre sa nèg, m pa regrèt anyen kou w wè m ye la. Sèl peyizan m sonje la nèg. Jesus! Jesus! Ey! Poko, poko, poko. Epa w ap prale zanmi m, ou poko fini. Gen yon bagay ou bliye fè. Ou poko abòne, kòmante, like, epi pataje. Fò w aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate youn nan epizòd nou yo. Si n ap travay pou nou fò wi, fò w ankouraje nou plis nan sa n ap fè.